M konnen ou pral di m se yon moun fou, m konnen ou pral di o sou sa k pase. Non men, men tout moun se moun. Tankou ou menm ki atis la, Ou menm ki atis la, si yo envite w. An kounya la m atis, mwen menm kounya m pral ankouraje nèg sa yo, m pral jwe pou yo. Frè, depi se atis ou wè ki pral jwe pou nèg sa yo baz, nèg sa yo pa gen kran pou yo di non. Mwen menm, frè, m pa pral jwe pou nèg sa yo frè. Mwen menm kounya m pral jwe pou Izo. Zanmi fè espò non. M panse ke si w ta eseye tande m, lè sa omwen w ap wè kote m vle ateri a. Men, fò w wè rezon an tou ke se mwen ki toujou gen rezon. Ban m di w, èske w konnen ke gen yon ekip nèg ki ap aji? Nèg yo se yon senp branch yo ye nan pye bwa. Se yon sikonstans ki fè yo ap fè yon ekip bagay. Si nou menm, si nou ale pi lwen pou nou eseye konprann yo, tout moun merite yon dezyèm chans, tout moun merite pou nou pale avè yo. M. Mawozo y ap ba w prensip, w ap bay, w ap pale, w ap tande. Yeah, e mwen k di l, bagay sa, kounye a m atis menm m pa di pou nèg sa. Fè espò tande papa. Si m ap pale avè w, tande m. Mwen menm si nèg sa yo ta rele m, m ap gen kran pou m di non, pa rele m, m fini. Fò w pa kouri wè l konsa. Fò w pa kouri wè l konsa paske dèfwa fòk ou balanse bagay yo. Si m ap ba w konsèy, tande m. Zanmi, m pa gen kenn deba m pral fè avè w. M pa gen kenn deba m pral fè avè w. M pa gen kenn deba m pral fè avè w. Mwen menm di w m p ap tande w deja. Pale w ap pale la. Ok. Men Chichi ap vini mande. Chichi vini! Ye! Yeah, Chichi vini non. Sa gen la. Pa okipe misye, tande m pito. De kisa n t ap pale la? A monchè, ou tande de zen w ap vin mande kiyès nèg. Bon, e ou menm antanke atis, ti jèn atis, ou gen album ou k pral sòti, pil mixtape ou, bèl ti videyo w ap fè, e se kounya la, nèg sa yo rele w, ou pral jwe pou yo. M konprann, e paske gade, a la minit ke ou atis, m panse ke ou pa gen yon piblik sib ou vize. Ou dakò? Paske ban m di w, ou fèt pou delivre tout kalite de mesaj ki ka chanje, ki ka konsyantize, ki ka bay plezi, ki ka trip. Paske lè w se yon atis, ou miltip. Ou ka gen mizik k ap di pandje, ou ka gen mizik k ap di chanje, ou ka gen mizik k ap antre nan konsyans moun. Petèt ke mizik sa pral fè yon travay. Sa vle di, lè w se atis, ou ka jwe pou tout moun, pou tout kote. Sa ka rive gen atis ki di ke m p ap jwe pou tèl kote. Men, antanke yon atis, ou ta dwe jwe. Bon, sa se opinyon pa m. Ou pa wè? Menm bagay misye ye, menm bagay misye ye, se yon mawozo. Ye ma, ale non papa, ale, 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 ale. Ou fin rele m kounye a pou w ap pale konsa? Deplase! Ebyen ok frè, ok. Ou mèt kontinye pale men m pral pran apèl la. Ou mèt kontinye pale. Telefòn m ap sone m pral pran. Yo, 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 a gen la? Wi se kiyès? Se Izo. Oh Izo? Yo, yo, m twòp pou tè, m gangstè, m anvi pran bal. Oh, ou son nèg m tèlman renmen depi lontan man, chapo ba man. Ou son nèg ki tèlman sot lwen, m renmen w anpil. Yo, ou depale twòp man, ou dekoze twòp man. Mafya peyi a k sou w la. E pa Izo non. Izo. Kiyès? Mafya mond lan. Ton Izo. Bagay lan banm diw non menn. M gon pwogram map fè la, m chwazi w kòm atis envite, ou paka pa vini. E fò w vini dayè m bezwen w pou vin pèfòme mwen. Non map vini wi. Map vini wi. Menm apre, menm avan dat la map vini. Ou wè, map jwe tout album nan, menm si lòt nèg yo pa vini map jwe tout album nan. Epi ankò, m gen yon album ki poko ekri, map tou ekri l anba pou m ka tou chante. Map tou vin a beatmaker a pou l tou fè. M konn fè stage tou. Kòmsi si pa gen nèg ki pou fè stage, m ka vini m kloure m ti tòk, ti tòk, ti tòk, ti tòk. M kloure stage la pou ou. Pa gen pwoblèm non Ton Izo, map vini.